Byenvni sou chanèl Johnson Petit Blanc. Bonswa bonswa sa kap fèt guys sa fè lontan nou pa tande vwa sa tout moun ki tap mande kote m te ye so mwen te la m tap jere kèk bagay enpòtan jodi a m pote yon ti videyo pou nou nap trè kontan e satisfè de li videyo m pote pou nou jodi a se top 5 meyè aplikasyon pou aprann nenpòt lang. Avan n kòmanse, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap di w fè sa pou nou, abòne pou nou, paske se sèl fason ou kapab ankouraje nou. Mèsi pou love la, let's go guys. Rale telefòn ou moute sou Play Store oubyen App Store. Premye aplikasyon an rele Babbel. Aplikasyon sa se premye nan aprann lang sou entènèt. Se yon bon aplikasyon, m konseye w download li kounya. Dezyèm aplikasyon an rele Mosalingua. Si w bezwen tout vokabilè yo, mwen konseye w kounya download aplikasyon sa a. Twazyèm aplikasyon an se Mondly. Se yon aplikasyon ki trè agreyab a itilize. Nan li w ap jwenn tout bèl egzèsis yo. M konseye w download li kounya. Katriyèm aplikasyon, Duolingo. Duolingo se yon aplikasyon pou aprann yon lang cartoon. Duolingo pèmèt ou ale byen lwen nan aprann. Senkyèm aplikasyon an se Memrise. Memrise se yon bon aplikasyon kote ou ka fè konvèsasyon, w ap jwenn vokabilè pou aprann. M konseye w download li kounya. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa o kòmansman jiska lafen. Si w renmen l, pataje l avèk tout zanmi w e pa bliye abòne avèk chanèl la. Kite yon kòmantè pou nou, n ap reponn ou.